E pa de lanmou non m gen pou ou. E vre? Bon, ou pa t janm di m sa. Ah, ou konnen ou pa konn janm timid. Oh, m pa t janm wè sa non. Menm Masena a kòmsi te gen yon ti lanmou pou ou tou. Menm kouri pase devan. Oh, m pa renmen Masena. E vre? Masena twò dou. Oh, m plis renmen w ke li, ou pi likid, kòmsi tout bagay yo nèt. M tout bagay nèt ke Masena wi. Wi, m swiv sa. Lè m di w sa, frè Jak, mezanmi, mesye a kanpe devan an, mesye a kanpe devan, lè m ta pral achte a. Mesye a kanpe, l pale, l pale, l pale, frè Jak, si m pa t vini semèn nan la pou m te fè yon bagay, frè Jak, oh! Hey! Epi m kanpe, ou konnen m razè semèn nan, m razè, m pa ka fè anyen, se mwen, mezanmi. Epi misye kanpe pou l, oh, oh, Marcel avanse, avanse. Hey! Konnen l pa konn kiyès mwen, si se nèg Latibonit mwen. Pè Marcel, Pè Marcel, m pa konn si w wè sa, m wè w. Wi, lè m di w sa. W ap pale anpil, kòmsi gòj ou ka fè w mal. W ap bezwen yon ti bagay pou ta achte pou bwè wi. Ou konnen granmoun yo ka soufri maladi. Ok, ok, ok. Wi, lè m di w sa, frè Joseph, m di w sa, mezanmi. Ey, nèg la konprann pou l ka fè tout bagay sou mwen. Oh! Hey! M pale, wi, m pale avè li, m pale avè li. Wi, m pale avè li, mwen di sa. Bon, e pa jan m te bezwen sa la. Anben, ann al non. W ap antre anndan? Wi, ann antre. Oh, m p ap ka antre non, Juliana. M p ap ka antre. Ou panse paske m ap ba w kòb lan. Menm lè kòmsi m vle w pou mennaj mwen, m poko nan bagay sa yo non. Fò m respekte règ pa m. W ap fè m wont. Non, e renmen m renmen ede moun wi. E frè Luckson wi, kòmsi ki fanmi m.